E non sèlman moun yo pase tan nan telefòn yo, yo wè ad, tout sa k ap pase devan yo, yo vin jwenn moun kòmsi moun parèy yo ki ap fè pwomosyon, se pa yon atis, se pa yon selebrite ki ap di moun ke bon, men eksperyans mwen ansanm avè l, èske l te bon, èske l te move. Donk moun sa yo, yo vin gen plis kredibilite. Pou atire mak, se rete otantik, rete ou menm, rete otantik, toujou kreye konteni, soyez consistant. Si se yon sèl fwa ou ka kreye yon konteni le mwa, yon sèl fwa nan yon mwa. Si se de fwa, ou fè l de fwa nan yon mwa. Men se vrèman konsistans lan ki rete epi soyez authentique. Tout bagay yo se pasyans. Sa k ap, depi w ap fè afè w byen, e depi w konsistan ladan, l ap rive jwenn moun pou l jwenn nan, l ap rive jwenn odyans pou l jwenn nan. Features mwen plis renmen nan moman an, se Reels. Angelica Leblanc, byenvini nan podcast la. Mèsi paske w deside patisipe avè m. Mèsi Gaëtan paske ou deside envite m nan podcast la. Mwen byen kontan la ansanm avèk nou jodi a. Nou kontan pou n gen w avè nou. M te vle kòmanse konvèsasyon sa sou vlogging. Ou konnen ou di vlogging se nouvo pasyon w. Wi. Ou te gen yon chèn YouTube, ou pa vrèman poste sou li ankò. M vle konnen èske nou ka atann nou a plis vlog dans le futur oubyen like si w kreye vlog, si vlog yo ap fèt sou Instagram, fè yon ti pale nou de vlogging, sa k fè pasyon li ye kounya e si nou ka espere nou pou n jwenn plis vlog. Ok, lè m te kòmanse ap fè vlog, mwen te jis te konn fè l pou m amize m, ok, se pa t yon bagay ke m te konn fè pran o serye, epi m te toujou, m pa t konn poste yo, men m te toujou gen yo sou telefòn mwen, m te toujou pè poste yo. Donk, m te vin fè yon, wi, m te vin fè yon vlog kote ke mwen te ale Moulin-sur-Mer e m te renmen vlog sa, epi m di bon, m pral kòmanse pataje ti vlog ansanm avèk odyans mwen, epi mwen te pataje vlog sa, men depi lò, m te toujou konn fè ti vlog lakay mwen, mwen fè ti vlog sou TikTok, m pa poste sou Instagram ansanm avèk YouTube, le pourquoi, paske, bon, m te plis fè yo lakay mwen, sa ki te vin bay yon kote ki yon ti jan pi, kòman m te ka di sa, pi pèsonèl avèk mwen menm. So, m te wè ke odyans Instagram nan, m pa t, kalite vlog pou m ta bay odyans Instagram nan, m potko fè yo, paske se te peyi lòk, e m te lakay mwen. Donk, m te plis bay vlog kote ke, m te plis mete yo sou TikTok, kote ke m te odyans, tout odyans mwen yo te lakay yo tou, tout t ap pataje bagay pèsonèl, etc. Donk, se sa k fè ke mwen pa t poste vlog ankò sou Instagram mwen, m te plis poste sou TikTok mwen. Epi, mwen pa, pou YouTube la, m pa kontinye ansanm avèk YouTube la, se paske, bon, se poukwa, m pa gen rezon non, m pa ka bay rezon. M pa ka bay rezon. Ok, paske nou, kounye a, ou konnen, ou se fondatè Influencer Link. Wi. Kòman ide sa te kòmanse? Paske pa gen anpil moun ki fè ajans pou influencer an Ayiti, m pa wè anpil moun ki fè sa. Ok, ide an te kòmanse kote ke mwen te nan yon restoran ansanm avèk yon zanmi m, epi nou t ap pale, epi m di konsa ke m ta fè yon evènman kote ke ide an se pa t vrèman yon ajans pou influencer, se te yon evènman kote ke mwen fè, mwen envite lòt influencer ki yon ti jan gen plis konesans sou domèn nan, epi pou ankadre jèn yo, paske jèn yo te yon ti jan, lè m t ap gade yo nan moman 2019, lè m ap gade rezo sosyal yo, sitou jèn an Ayiti, yo te vrèman, m pa t konprann sa yo t ap fè sou rezo sosyo an. Epi m di, bon, si yo te jwenn plis moun ankadre yo, yo t ap konn ki wout pou y ale. So, sa mwen fè, se la mwen te kòmanse avèk ide an, mwen te fè evènman Influencer Link. Pou n kòmanse, se te yon evènman Influencer Link. Epi mwen te pataje ide an ansanm avèk co-founder an. Epi li di mwen ke se yon trè bèl ide, ann lanse, n ap lanse. Epi, lè m fin fè Influencer Link, m di, bon, poukisa pou m pa fè yon bagay ki pi gran ke yon evènman? Epi, se te peyi lòk tou, epi mwen reflechi, m di, poukisa m pa fè yon ajans pou m konekte influencer ansanm avèk brand, kote ke brand yo p ap nan pwoblèm ansanm avèk influencer yo, e influencer yo p ap nan pwoblèm ansanm avèk brand yo. Se mwen ki pral jere tout pwoblèm yo, se mwen ki pral episant lan. Epi nou tou kenbe non an, nou tou kenbe non evènman pou konpayi an, nou rele konpayi an Influencer Link, e kounye a nou rele evènman Connect With Us. Konekte ansanm avèk nou. Donk, se nan konsa nou te kòmanse Influencer Link, e lè nou kòmanse Influencer Link, nou vin wè te gen anpil demann. Tout moun ke nou pale ansanm avè yo, tout konpayi ke nou pale ansanm avè yo, toujou di nou yon sèl bagay, ke wi, se vre ke yo renmen travay ansanm avèk influencer, men pa influencer yo defwa pa janm respekte kontra yo. E de menm pou influencer yo tou. Influencer yo di, konpayi yo pa janm respekte kontra yo tou. Donk, se te konsa ke nou vin wè pwoblèm nan epi nou jere pwoblèm nan. Nou make sure ke si influencer a gen pou l bay yon deliverable bay konpayi an, li bay li, e si konpayi an gen pou l bay yon deliverable bay influencer a, li bay li tou. Good. Se yon bon travay. Se yon bon travay. Nou ede relasyon influencer yo avèk brand yo fèt pi byen, kote chak moun satisfè. Egzakteman. Se sa ke nou fè. M panse, gon kesyon m gen la, m panse anpil moun ka gen kesyon sa. Ki diferans ki genyen ant yon moun ki ap kreye kontni, ki se yon créateur de contenu sèlman, men ki pa influencer? Sa vle di, ki diferans ki genyen ant créateur contenu avèk influencer? M konnen yon influencer se yon créateur de contenu tou, ok? Men èske gen yon diferans? M ka di wi gen yon diferans, men diferans lan yon ti jan, li pa sòti twò lwen de influencer a, paske jan w sot di a, yon créateur de contenu se yon influencer tou. E yon influencer tou se yon créateur de contenu tou. Men le plus souvent, créateur de contenu yo, yo plis ale pou yo enfòme odyans yo. Yo enfòme odyans yo epi yo vrèman atistik tou. Yo pa post nenpòt kòman sou Instagram yo, yo vrèman konn kisa yo pral post, yo konn kòman pou yo entèraji ansanm avèk kominote yo, yo konnen, e le plus souvent w ap wè créateur de contenu yo, yo gen mwens followers ke influencer yo. Sa k fè sa, se paske influencer yo, yo tout tan y ap post, donk algoritm Instagram nan di bon, moun sa se yon moun ki enteresan, ban m, li toujou ap post, li toujou ap mete kontni sou platfòm nan, ban mwen push li bay lòt moun, ban m fè lòt moun wè pwofil li. Men créateur de contenu an, li menm, li konnen si l ap fè 2 post pa semèn, l ap fè 2 post pa semèn, e li konnen kisa li pral post, li konnen kòman l pral edike moun yo nan post lan, li konnen kisa li pral di nan post lan, li konnen, li veye a tout ti detay, li veye a branding li, li veye avèk tout sa ki gen rapò ansanm avèk paj pèsonèl li. Donk, mwen, diferans ki ka genyen, se ke yon créateur de contenu plis kreye pou odyans li, li plis enfòme odyans li, e li plis fè branding, kote ke li vrèman jere imaj li, pa rapò avèk yon influencer ki jis tout kontni ke li kreye, li jis post yo, li pa bezwen konnen, bon, si kontni sa, e si, kisa, ki enpak li pral genyen sou imaj li or whatever, li pa pral enfòme yon moun, li ka montre yon kote ke li ap pase yon bon ti tan, men li pa vrèman enfòme yon moun, epi li pa vrèman kòmsi gon yon pati atistik nan sa l ap post yo. Donk, m panse ke se sa diferans lan. Èske yon influencer pa, èske gen moun ki ka di yon influencer fè sa yo tou? Nan sans paske yo gen branding, yo kòmsi, èske pa gen influencer ki jere imaj yo? Wi, gen influencer ki jere imaj yo, se chaje. Men sa m t ap di w talè a, se ke influencer sa yo, si yo la, yo jis fè yon foto epi yo post. Le plus souvent, e pa tout, paske on créateur de contenu, se yon influencer tou, paske li enfliyanse moun, ok? Ok. Donk, créateur de contenu an, nan sans ou di a, li yon ti jan pi espesifik pa rapò avèk sa l ap poste avèk odyans li an, men influencer a li menm, li ka poste de bagay diferan nan lavi l, kontni li yo vrèman divèsifye, li ka poste plizyè bagay diferan, yon bagay ni note l al poste, yon bagay. Jisteman. So, wi, epi odyans li an li menm, li apresye kontni sa yo. Wi. So, ok. Algoritm nan toujou an favè li, paske li toujou ap poste. Ok, ok. Ou te fè yon piblikasyon, paske m te vizite sit Influencer Link lan, m te gad blog nou an. Gon piblikasyon ou te fè ki te enteresan, kote ou pale de diferan tip influencer ki genyen. So, èske ou ka fè yon ti pale nou de diferan tip influencer ki genyen? Paske m pa t konn sa mwen menm, m pa t konn diferan tip influencer sa yo, se aprann m aprann. Lè m fin li blog la, m di, aha, m dekouvri yon bagay. Èske ou ka fè yon ti pale m de sa? Ok, gen diferan tip influencer, gen micro influencer, gen macro influencer, gen mega influencer, e gen selebrite. Donk, micro influencer yo yon ti jan gon odyans ki pi piti. Yo sòti de 1000 followers jiska 5000 followers. Macro influencer yo ka genyen 5000 jiska 10 000, 20 000 followers. E mega influencer yo nan 100 000 followers, bon, jiska 1 milyon, etc. E selebrite yo, bon, se de selebrite ke nou konnen, moun ki pa rapò avèk sa ke yo fè, yo pa rapò avèk, bon, mizik yo, etc., oubyen sinema, tout sa ki domèn atistik ki fè moun vin konnen yo, ki vin fè yo son selebrite e ke yo gen anpil followers sou social media. Donk, gen plizyè tip d'influencer. E sa m ap spesifye tou, sa m ap spesifye tou nan ka sa, se ke peu importe, ou son micro influencer, son macro influencer, son mega influencer, son selebrite, w ap toujou gen yon odyans ou gen yon kominote e ou ka travay ansanm avèk nenpòt ki konpayi li ye a, antanke yon influencer. Ke w te gen 1000 followers, 500 followers, 2000, 3000, ainsi de suite. Ok, so, lè nou di selebrite yo, ann di, lè m wè se de moun ki te gentan gen fame deja anvan menm yo konstwi odyans yo a sou rezo sosyal yo. Èske se sa? Wi, se sa. Ok. Ki valè influencer marketing genyen nan monn n ap viv jodi a? Kòmsi ki valè yon influencer ka pote pou yon biznis? M kontan ke w poze m kesyon sa a, e nan kesyon sa a, m ap poze w yon sèl kesyon. Konbyen fwa w gade billboard nan lari an? Lè w nan lari, konbyen fwa? Konbyen fwa? Pi souvan lè telefòn mwen pa nan men m oubyen l dichaj oubyen konsa yo. M panse ou tou reponn, ou tou reponn kesyon m nan. Nan yon sans. Sa k fè m di sa, se ke enpòtans influencer marketing genyen, se ke moun kounye a la, yo pa vrèman gade billboard nan lari. Yo pa vrèman tande radyo, moun pa vrèman gade televizyon. Ok? Tout moun gon smartphone nan men yo. Tout moun gade telefòn yo. Tout moun pase plis tan nan telefòn yo. E non sèlman moun yo pase tan nan telefòn yo, yo wè ad, tout sa k ap pase devan yo, yo vin jwenn moun kòmsi moun parèy yo ki ap fè pwomosyon, se pa yon atis, se pa yon selebrite. Yo vin jwenn moun parèy yo ki ap fè pwomosyon pou yon pwodui, ki ap montre moun pwodui an, ki ap di moun ke bon, men eksperyans mwen ansanm avè l, èske l te bon, èske l te move. Donk, moun sa yo, yo vin gen plis kredibilite lè se yo fè yon marketing pou ou sou social media, ki se influencer yo, yo vin gen plis kredi, mak ou a vin gen plis kredibilite. Le pourquoi? Paske yo menm, yo se de pèsòn nòmal ki ap pataje eksperyans yo. Se pa yon bagay kote ke ou pran yon selebrite, ou jis peye l epi ou mete l nan yon billboard, ok? Epi enpòtans lan tou se ke, enpòtans ki genyen ankò se ke ou gen dwa kalkile tout statistik ou yo. Ou gen dwa konnen lè w fè yon marketing d'influence. Si influencer a post yon flyer pou ou, ou konnen konbyen moun ki wè l. Si se 10 000 moun ki wè l, ou konn se 10 000 moun ki wè l. Si se 3000 moun ki angaje ansanm avèk post sa, w ap konnen konbyen moun ki angaje avèk post sa. Pa kont, yon billboard, moun nan jis pase, li wè l, men ou pa konnen si moun nan vrèman angaje ansanm avèk post sa. M panse tout sa yo se enpòtans marketing d'influence lan genyen nan moman an la. Yes, youn nan bagay tou se nan piblikasyon m te wè sou blog ou a, Influencer Link, sou blog Influencer Link lan, kote w te pale de influencer de niche. Yon influencer ki nan yon niche espesifik, pa egzanp, fashion, m panse tou yon moun, yon antrepriz ki lanse yon pwodui fashion, si l bay influencer sa, rekòmande l yon bagay konsa, odyans li a prè pou l achte l paske yo konnen moun sa se yon ekspè nan fashion, se yon influencer nan sa. Jisteman, jisteman, wi. Niche lan vrèman trè enpòtan sou social media. E sa fè, avan, yon konsèy ke m t ap bay moun, kòmsi ki vle vin yon influencer, oubyen ki gen pwojè kreye konteni sou social media, premye etap la se gade, poze tèt ou kesyon, poze moun nan antouraj ou, mande yo nan kisa ke ou bon, nan kisa ke ou pi bon. E la w ap konnen nan kisa ke ou bon e w ap ka kreye nich ou apati de sa. Yeah, sa enpòtan. Trè enpòtan. Souvan, non, souvan moun yo gen difikilte pou yo wè de kisa yo dwe pale sou rezo sosyal yo paske yo konn pa konn nich yo. Difisil pou yo. Wi. Sa enpòtan. E se pa yon pwoblèm, menm si yon moun pa t konnen l, li ka toujou fè l, paske mwen menm tou m pa t konnen l, se aprann m aprann li, epi mwen menm mwen vin fè l. Donk nou ka toujou, yon moun ka toujou fè l, devlope nich li, paske nich lan tou l ap fè w gon pi bon kominote, l ap fè w gon kominote ki angaje ansanm avèk ou menm. Yes. Kounye a ann fè yon ti pale de kolaborasyon, paske m konnen Influencer Link youn nan bagay nou fè, nou pèmèt ke kolaborasyon avèk influencer, avèk brand, business yo fèt pi byen, kote tout moun ka soti de fason satisfè. Kijan brand yo kolabore ak influencer yo pou tou lè de bò yo satisfè? Kòman brand yo fonksyone ansanm avèk influencer yo? Bon, sa pral depann de brand nan. Ok? Premyèman, premye sa ke nou menm nou fè nan Influencer Link, pou brand nan, nou gade ki influencer ki pral ansanm avèk brand nan, sa nou t ap di talè a, ki nich ki bon pou brand nan. Nan ki nich influencer a ye ki bon pou brand nan. Ok? Epi, lè nou fin pwopoze influencer ki ale ansanm avèk mak sa a, nou ale kote influencer an e nou ale kote mak la, nou pwopoze mak la influencer a, e nou pwopoze influencer a, nou di influencer a, men kisa mak la ye, men kisa mak la reprezante, e men ki opòtinite mak la ka pote pou ou antanke influencer. E ou menm tou, men ki opòtinite ou ka jwenn gras a sa si ou travay ansanm avèk tèl mak. Donk, e lè nou fin jere pati sa, lè nou fin fè brand influencer a dakò, brand nan dakò influencer a, kisa ke nou fè? Nou negosye kounye a pou influencer a, paske se nan pati influencer a nou kanpe. Nou negosye pou influencer a, paske m p ap ba w manti, moun yo vrèman deyò a, je yo kale, e dèfwa influencer yo, yo pa konn vrèman kòman pou yo negosye ansanm avèk brand yo, kisa pou yo di brand yo, ok? So, nou menm, sa nou fè, nou negosye ansanm avèk brand nan pou mak la, pou influencer a, epi nou fè yon kontra pou yo, nou fè yon kontra, nou di influencer a, bon, men kisa w ap gen pou fè, si ou gen yon kontra 1 an ansanm avèk tèl mak, chak mwa, men konbyen delivrab ke w ap gen pou bay. E men mak lan tou, n ap di ke influencer a, men kisa w ap gen pou fè pou influencer a. Si pwodui l fini chak mwa, fòk ou ba l pwodui chak mwa. Si w ap ba l yon sèvis, men konbyen sèvis ke l ap genyen le mwa. E pa rapò ansanm avèk tout lòt fonksyonalite yo, men konbyen sa ap ye. Kòmsi nou vrèman jere influencer an, nou vrèman kòmsi mande le plis ke nou kapab pou influencer an, e nou fè l ekitab tou, kote ke nou bay influencer an tan, kote ke li ka kreye konteni, li ka li menm, epi li ka gen tan tou pou l kreye konteni pou mak lan, epi li ka gen tan pou l jere lòt biznis li tou. Donk, an gwo, se konsa nou pwosede ansanm avèk influencer yo, epi chak mwa, nou kreye konteni pou influencer yo, e nou kreye konteni pou mak lan tou. Si influencer a, ann di influencer a gon on videyo ke li pa ka fè, nou al kreye l pou li. Gon videyo 4K ke li bezwen fè, nou kreye l pou li. E brand nan tou, si gon videyo 4K ke li bezwen fè ansanm avèk influencer a, nou kreye l pou li tou. Epi nou gade pou nou wè kòman nou ka fè de kanpay pou yo, pou nou ka rive sou plis moun. Si, ann di, si kanpay nan ap sou yon dire de 1 mwa ou 2 zan, nou kreye de kanpay otou de pwodui an, kote ke e influencer a e mak la ap gen pou travay ansanm avèk ansanm, pou nou ka, bon, pou nou ka avanse, pou nou ka mete entènèt la cho. Yes. Gen yon pati yon moun ki vle vin influencer. Moun sa yo, yo vle kòmanse yon karyè antanke influencer. Men yo konn gen pwoblèm, yo pa konn kijan pou yo pozisyone yo pou ka atire brand yo, pou brand yo anvi travay avè yo. Lòt bagay, m konn wè gen moun ki fè sa, yo konn fè yon foto avèk pwodui a, ok, pou yo ka atire brand nan, epi yo tag li ladan. Just yon bèl foto oubyen yon videyo, just pou yo ka atire l. Men ki konsèy ou t ap bay moun sa yo? Kijan yon influencer, yon moun ki vle vin yon influencer, ki vle kòmanse yon karyè, monetize l, ka pozisyone l byen pou l ka atire brand sa yo? Ok, yon moun ki vle kòmanse yon karyè antanke influencer, se sa, epi yon moun ki vle atire yon brand. Se sa. Yeah, li menm ki kòmanse a, li menm ki kòmanse a, li vle pozisyone l pou gen brand ki kontakte l pou yo vle travay avè l. Bon, premye sa m ap di yon moun ki vle, ki fèk kòmanse, se gade nich ou, jan m te di l premye fwa a, se gade kisa ki nich ou. Epi, pasyans. Pasyans, lè m di pasyans, ou ka vrèman, si w bezwen rive sou brand nan, m pa wè li vrèman nesesè pou ou jis fè yon foto pwodui kote ke ou montre, ou di ke w ap sèvi a dis, ke w ap sèvi a dat. Men ou ka fè l tounen tankou yon mòd de vi, ok? Kote ke tout kote w ye, ou genyen l nan men w, ou ka post de seri de ti story pou pataje eksperyans ou ansanm avèk mak sa, si se avèk mak la ou vle travay vre. Men, si w ap fè l, fè l pou ou, ok? Pa atann anyen an retou. Paske lè w atann yon bagay an retou, le pli souvan ou desevwa. Bon, ou vin desi si mak la pa kontakte w vre. Epi, non sèlman ou desi, epi sa ka vin dekouraje w tou, fè w pa kreye konteni ankò. Donk, meyè solisyon an se fè l pou ou. Fè l ou di, bon, si m ap kòmanse ansanm avèk mak sa, ban m pran mak sa kòm yon esè. Pou m wè, si m t ap vann yon mak, si yon lòt konpayi rele m, si m ap vann yon mak, kòman m pral vann li, ok? Plis wè l tankou yon, kòman m te ka di sa? Pratik, tankou w ap pratik. Wi, jisteman, tankou yon pratik. And pou atire mak, se rete otantik. Rete ou menm, rete otantik, toujou kreye konteni, soyez konsistan, si se yon fwa ou ka fè l, si se yon sèl fwa ou ka kreye yon konteni le mwa, ou fè l yon mwa, yon sèl fwa nan yon mwa. Si se de fwa, ou fè l de fwa nan yon mwa. Men se vrèman konsistans lan ki rete, epi soyez authentique, rete ou menm, pa eseye fè sa lòt moun ap fè, epi tout bagay yo se pasyans, sa k ap, depi w ap fè afè w byen, e depi w konsistan ladan, l ap rive jwenn moun pou l jwenn nan, l ap rive jwenn odyans pou l jwenn nan. E lè sa a, w ap jwenn bon moun, w ap jwenn bon mak pou konekte ansanm avè l la e ke w ap santi w alèz ansanm avè l pou w travay. Mak sa a ou te konn ap plede post la, ou gen dwa wè se pa li menm ki ka vrèman konekte ansanm avè w antanke influencer. Ou ka vin travay ansanm avèk yon lòt mak kote ke w gen pi bon eksperyans ansanm avèk mak sa. Donk, les choses changent. Si vous faites quelque chose, faites-le pour vous, faites-le pour que vous pouvez pratiquer quelque chose, mais n'attendez rien en retour. En gros, c'est ça. Yes, donk, an gwo, se influencer a dwe fokis sou otantisite. Exactement. Pou pi otantik ke posib. Pi otantik ke posib. Konsistans. Ok, m konnen vrèman odyans ou an sou Instagram, ou gen pli gwo odyans sou Instagram ke TikTok, right? Bon, wi. M ka di sa, wi, m ka di sa. Ki features prefere w sou Instagram? Features prefere m sou Instagram. Di, pa rapò avèk, si n ap pale an tèm de influencer marketing, ki fonksyon, ki bay features ou pi renmen? Mwen, mwen renmen carousel, mwen renmen stories, ok, fonksyon stories la, mwen renmen sticker link, m ka ajoute nan story pou nan, paske si m ap fè moun al tande podcast la, m ka ajoute lyen YouTube la. So, Ok, m konprann, m konprann. Mwen renmen DM tou, pou m ka konekte avèk lòt moun. M konprann bokou mieux. Kounye a, bon, features mwen plis renmen nan moman an, se Reels. Oh mon Dieu, Reels avèk Story. Reels la ale tèlman rapid sou Instagram. M vrèman renmen Reels la, e m vrèman renmen favorit lan tou. Favorit ke ou mete a, paske li ede m chèche e kenbe kreyatè ke mwen renmen yo. Epi, m se yon moun, pèsonèlman, mwen pa renmen gade nenpòt bagay sou rezo sosyo. So, pou lespri m pa fokis sou nenpòt bagay. So, mwen toujou ap seleksyone kisa pou m gade e mwen toujou ap eseye fè yon jan pou m dirije algoritm Instagram nan pou yo ka montre m sa ke mwen anvi gade e pa sa ke yo ban mwen pou m gade. Donk, m vrèman renmen favorit lan paske li kenbe Reels. Reels avèk favorit, kote ke li kenbe m konekte ansanm avèk kreyatè de konteni ke mwen renmen yo, epi li vrèman edike m anpil tou. Yes. Pa rapò, yeah, paske nan favori a, ou chwazi yon lis de kreyatè ou prefere, moun sa yo se yo k ap parèt nan feed favori a. Yon moun gen dwa poze tèt li kesyon, li di, èske nenpòt moun ka vin influencer? Mwen se sa dènye kesyon nou. Èske nenpòt moun ka vin influencer? Mwen se tout moun se yon influencer deja. Paske tout moun deja enfliyanse yon moun nan vi yo kanmenm. Donk, si w ka enfliyanse yon sèl, ou ka enfliyanse de, ou ka enfliyanse twa. Donk wi, tout moun ka vin yon influencer paske tout moun deja se yon influencer pou tèt pa l. Good. Ok, mwen renmen repons sa paske tout, kanmenm, kanmenm, ou pa ka di gon zanmi w te enfliyanse l pou l fè yon bagay kanmenm. Jisteman, pou n fè dezòd, pou n pran poud. Bon, nou va di, ki bò moun yo ka konekte avè w, Angelica? Moun yo ka konekte ansanm avè m. Se ta renmen wè travay ou. Sou Instagram e osi sou TikTok. Instagram mwen se Angelica Leblanc. Angelica avec un K epi Leblanc comme ça se prononce. E TikTok mwen tou, Angelica Leblanc, tout kote, sou tout platfòm, Angelica Leblanc. Mèsi paske w te pran tan pou patisipe. M te kontan gen konvèsasyon sa avè w. Mèsi Gaëtan, m te kontan gen konvèsasyon sa avè w tou. Bòn enèji k ap degaje, etsetera. Donk, m te byen kontan gen konvèsasyon sa. Si nou enterese avèk influencer marketing, al follow Angelica Leblanc, follow Influencer Link, gad travay l ap fè yo, epi l gon evènman tou, ki pral fèt chak ane, Connect with Us. K ap fèt 25 jen, ret branche, 25 jen, k ap pale de kòman pou vin yon influencer, kòman pou kreye konteni. Donk, tout moun ki ta vle pran sa vrèman a kè, donk, evènman sa se meyè evènman pou nou te ka konnen ki wout pou nou pran, kòman pou nou pran wout lan e kòman pou nou rive. Good. Mèsi, Gaëtan. Bye bye. Bon.